Ok guys, challenge trade la ap kontinye. Mwen gentan sou 5 jou la, mwen pa janm pèdi. Pa bliye challenge lan se ke m ap fè yon mwa ap trade san m pa pèdi. Se sa ke mwen vle fè. Se yon teknik ke m ap eseye. E m gentan ba teknik nan, m gentan ba teknik nan non, se mwen k ap envante teknik mwen. So, li gen pou l boulvèse mond la, ok guys. So, m gentan sou 5 jou la. Pa egzanp, si m vle m ka pran kòb mwen, ou konprann, wè la, yo gentan di m kapab request payment, payment, w a konprann. So, m ap kite kòb la, m p ap pran li. Paske m gentan sou 913 dola, se yon account ki te a 0 dola ke m ap bati la, ok. So, mwen gentan sou 5 jou depi mwen genyen. Ok, wè, men 5 lan. 5 days, ok, depi mwen genyen. So, account lan 913 dola. Objektif la se fè yon mwa ap trade pa janm pèdi. Guys, ret branche, ann nou swiv kòman sa pral fini. Se yon challenge li ye, se yon teknik ke mwen fenk vin avè li, jodi a mwen genyen wè l. Ok, market la ap kontinye fè travay li. Ok, teknik pa m nan gentan fini mwen menm, ok. So, m gentan fin fè kòb pa m nan.